Jodi mèkredi, mèkredi 22 desanm, anfèt, mèkredi 21 desanm, youn nan bagay anpil moun t ap tann sou fwontyè, èske finalman koze Title 42 a ap elimine, piske anpil moun te ranje kò yo. Supreme Court ki te antre nan dosye a yè, te bay administrasyon Biden nan, o pli ta 5 è de lapremidi pou l te bay repons sou dosye sa pou kontak pa se yon dosye ki ijan. E Biden te bay repons la, nou pral di w ki pozisyon administrasyon Biden nan. E antretan administrasyon an li menm li ap prepare l pou koze sa, paske l konnen anpil moun pral dèyè travèse. Nou sonje te di w gen nenpòt 2000 sòlda ki mobilize. E anfen tout semèn sa a, se preparasyon k ap fèt pou Title 42 a ki sipoze, ki ta dwe pran fen e jodi a a minwi, e ki ta se a minwi, e mentnan e Border Patrol yo kontinye ap planifye, e fò m di w anpil moun vrèman ap rete ap tann jou sa a, e piske pou anpil yo fè yo konprann ke se baryè lib ki pral genyen, e ofisyèl yo fè previzyon kantite imigran ke pral rankontre kapab vrèman double e malgre yo konnen ke Supreme Court di fon ti kanpe, men ti kanpe, Supreme Court di a se yon bagay pwosediral. Donk se sa fè yo toujou ap pwononse yo byen antandi. E yo di a pa gen anyen ki chanje malgre sa Supreme Court di a, piske se yon bagay pwosediral lè yo di kanpe a pou ka bay repons. E donk yo menm yo still ap prepare yo nòmalman. E mentnan pou sa k pral pase e jisteman e si efektivman Supreme Court deside pa gen anyen k ka fèt, yo menm yo ap prepare yo an konsekans. Mentnan fò n di w tou yo te kesyone anpil moun ki t ap tann yo. Anfèt, yo te kesyone yon bon valè moun e gen anpil Ayisyen e jisteman ki nan lis la tou k ap tann. Gen de movèz enfòmasyon, bagay yo poko fin klè e pou anpil moun, movèz enfòmasyon, konfizyon. Gen anpe migran ki nan zòn, zòn sa yo rele Juarez, gen anpil Ayisyen la tou. Yo tande ke se fwontyè a k pral fèmen jodi mèkredi a. E pou dòt, yo di l pral ouvri. E anpil moun ki rete nan chèltè pandan wikenn nan, chak ap pataje istwa avèk fanmi yo. Yo eksplike ke gen anpil fanmi k al travèse, k al dèyè travèse, nou konnen sitou pou Ayisyen, yo depòte, genyen ki yon ti jan pè. Se sa k fè y ap tann de preferans ke Title 42 a, li tonbe. E youn nan moun ke yo te entèvyouve sou fwontyè la ki gen chèltè k ap tann, se yon sèten, yon Ayisyen, Kelson Joseph ki gen 24 an. Li di li pase, anfèt, li pase yon ane nan Juarez, nan Meksik, kote l ap tann pou ta gen yon chanjman de politik, dan le sans ke pou Title 42 a te ka ale pou l ka jete kò l pa bò isit. Joseph ki k ap tann sitou nan zòn sid Bank del Rio Grande, depi lendi, misye, yo, anfèt, tout moun poze kò yo ap tann. E donk li menm ki panse ke se vini Etazini se meyè espwa, meyè vi, piske basically, li ap eksplike li sot Brezil, bon nou konnen, bon bann Ayisyen, sa k sot Brezil, sa k sot Chili, li eksplike ke li te pase anpe tan Brezil, epi sèten si, pa la swit li te vin lage kò l nan Juarez, Meksik, e yo ba l yon work permit, men work permit sa pral ekspire, e gen lontan li te la pou tann sou fwontyè a pou l kapab al reyini avèk zanmi, fanmi ke li gen nan California. E li di, anfèt, Ayisyen an k ap eksplike kijan l pè travèse, li wè sa k pase, valè moun ki debòde. E donk li wè yon bann depòtasyon fèt devan je l deja, e sa k fè l pa vle al vare, anpil moun pa vle al pote tèt yo, amwen ke yo pase pa òganizasyon ki genyen sou fwontyè la. E anpil ap di yo li pral bokou pli fasil depi Title 42 a fin tonbe. E donk li menm, Ayisyen an di l ap ret gade pou l wè anvan, li p ap kouri pran devan. E osito ke li tande ke se bon moman an, enben li pral eseye. Ann di ke, e fò n di w ke Biden reponn Supreme Court yè, li di ke, e repons li an klè, afè 19 state k ap vin fè apil mande emergency, se pa biznis pa yo koze sa ye. Biden ki eksplike aklè ke efektivman li rekonèt pa gen okenn jistifikasyon nan moman an pou Title 42 a aplike, piske pa gen koze kowonaviris ankò. Men neyanmwen, Biden mande Supreme Court yon bagay, li di, si w dakò avè m, fè yon ti kanpe hold la, ba l yon semèn ankò. Biden mande Supreme Court pou ta deside sou dosye sa a jiska 27 desanm. Donk Biden, se yon fason pou di ke ann bay bagay la, nèg yo poko fin prè, nèg yo ta vle gen yon semèn ankò, paske yo konnen bagay la pral di pou yo. Donk li di si w ta vle efektivman, paske yo, an majè pati Supreme Court sipoze tonbe dakò avèk yo. State yo pa, se pa biznis yo, se pa politik yo. Men Biden ki ta mande Supreme Court la kenbe stay li a pou yon ti tan ankò jiska 27 desanm, se yon fason li klè, li pa kache di sa, se yon fason sa ta pral pèmèt ke li prepare pi plis e pou yo fonksyone nòmalman. Donk se sa ke yo mande. Donk, jan nou konprann nan la, efektivman, pou 21 an la, Title 42 a, l ap toujou an plas, akoz ke fòk yo ta tann Supreme Court la. Pa bliye ke Biden reponn, bay repons li yè mèkredi a. Men, fò n konprann tou, Supreme Court la gen dwa deside jodi a, bon, di li pa bezwen, state yo pa gen okenn agiman. Li pa oblije fè sa Biden mande l la, non. Antouka, gen anpil sispens pou jodi mèkredi a, pou konnen èske Supreme Court tout bon vre pral di efektivman, desizyon ki di Supreme Court la, anfen, ki di Title 42 a, pa gen rezon dèt li, y ap tann Supreme Court ki pou konfime desizyon sa. Donk, nou pral wè sa k ap pase pou, piske Biden reponn, e nou pral wè sa k pral pase pou jodi mèkredi a. Men antretan, fò n di w ke efektivman, anpil moun, jisteman, ap tann sou fwontyè a. Gen Texas li menm ki gentan deplwaye gad nasyonal sou fwontyè a, ou konnen. Texas li gentan deplwaye gad nasyonal sou fwontyè a. Men konsa tou, yon lòt bò, gen anpil ONG, des organisations ki jisteman ki gentan rasanble, paske yo konnen gen anpil moun k ap bezwen èd. Donk yo rasanble pou vin bay èd tou. N ap raple w ke gen de moun ki p ap travay nan DHS, Depatman Homeland Security, k ap travay nan lòt enstitisyon nan Depatman Leta a, yo mande yo vin bay koudmen, piske yo konnen koze a pral efektivman rèd la, otomatikman pa gen Title 42 a. Bon, laverite, fò n presize pou ou, sa state yo mande la, se pa pa le fèt ke yo kwè ke gen pandemi. Yo ta vle pou itilize, se sa yo di, ann itilize koze Title 42 a pou ralanti moun yo. An dotre tèm, yo admèt ke efektivman ke se pa yon koze kowonaviris k ap regle la. Vwala poukwa nou panse ke Supreme Court jisteman pral panche an favè administrasyon an e kite koze Title 42 sa pran fen. Gouvènman an pral degaje l kou mèt Jan Jak e menm jan sa te ye avan kowonaviris la, mete plis moun, bay bidjè e poukwa pa bagay sa a, nou espere li ta mete plis presyon nan kò repibliken yo pou finalman yo fè refòm jisteman nan imigrasyon, yon bagay ke yo sèmante 77 fwa 7 fwa pou yo pa fè. Donk, m panse ke avèk se jan de pwoblèm, yo kapab, anfèt, yo ka rive kwè gen nesesite pou fè refòm tout bon vre.